Hello, kòman nou ye? So, m espere ke nou anfòm, e jan nou ka remake l, jan nou ka konstate l, mwen se yon new YouTuber, and then mwen kontan la ansanm avèk nou, paske, fò m di nou sa, kè m bat bravo. Kè m bat bravo anpil, paske m gentan konnen ke m antre, m pral kòmsi gon gran fanmi, m pral gon gran fanmi ansanm avè m, e mèsi deja avèk chak grenn moun ki abòne, piti ke l ye, paske m konnen trè byento fanmi an pral vin pi laj, e byenvini deja sou chanèl la. So, m kontan ansanm avèk nou, jan m di nou an, e jodi a se premye videyo m. M deside fè ti videyo sa yon fason kòmsi pou nou ka familyarize, paske nou pa ka antre nan yon fanmi ke n pa konnen, hein, pa vre? So, jodi a m deside fè ti videyo sa yon fason pou m ka familyarize m ansanm avèk nou. Donk, jan nou ka konstate l anba nan non chanèl lan, chanèl lan pote non m, se vrè non m, non pa m se Lovely Deshommes, e mwen apèn sot gen 24 an, mwen nan domèn medya, so, m oblije di nasyonalite m. Depi sou lè m nou pa wè m son ayisyèn, bèl ayisyèn. So m son ayisyèn, m fèt an Ayiti, e mwen grandi an Ayiti, e m ap viv Ayiti. So m ap viv Pòtoprens. Epi m panse ke m ap pote anpil bèl bagay sou chanèl lan pou nou, ki pral fè nou pa janm anvi kite m, men youn nan priyorite m se toujou fè kè nou kontan, sa se sur, m ap asire m ke m toujou met yon souri sou lèv nou. Donk pou le moman m panse ke m pral fè vlog, m ap fè prank, bagay nou renmen anpil, m ap fè prank, m ap fè challenge, m ap fè story time, tout sa, men au fil du temps m panse ke ap gen kèk nouvote, kèk ti bagay nou pral ajoute, e m konnen nou pral ede m pou nou agrandi fanmi an ansanm. So, pa neglije like videyo a, paske se la nou pral ban m fòs pou m kontinye fè sa m ap fè an. E m panse ke nan yon lòt videyo, m pa fè videyo a twò long jodi an, ou konnen m fèk kòmanse, m pa vle nou, anfèt, pran nan tan nou pou n ap gade yon videyo ki twò long pou kòmansman an. M panse ke nan yon lòt videyo, n ap familyarize plis, m ap pale nou plis de mwen, de kisa m renmen, kisa m pa renmen, etsetera. So, m panse ke la, m ap met yon fen nan videyo an, epi n ap wè pou pwochen. M pa ka kite nou ale san m pa voye yon bèl ti bizou pou nou. Bye!